Kèk senbòl si w te konn fè ak kò w pou pa fè ankò. Byeneme, nou tout konnen ke Adan te bay Satan latè. Depi lò, se Satan k ap gouvène latè. Menm Jezi rekonèt ke Satan est le prince de ce monde. Se sa k fè Satan te ofri Jezi latè nan Matye 4 vèsè premye a 11. Se sa k fè li trè difisil pou yon vrè kretyen viv sou latè. Dyab la vin an plizyè mòd, plizyè stil pou sedwi lè vrè kretyen. Pa bliye gad videyo a jiska lafen e pa bliye like, kòmante, pataje e si w nouvo sou chèn nan pa bliye abòne. Nou pral kòmanse. Studio. Premyèman, nou genyen jès sa. Nan plizyè peyi nan mond lan, yo konsidere jès sa kòm jès de la pèfeksyon. Men an reyalite, jès sa se yon jès ki satanik. Lè w byen gade ou wè s on 6. E lòt 2 dwèt ki dèyè a, sa vle di lòt 2 6. Si ki ba w 666. E nou tout konnen 666 se la mak de la bèt ki pale nan Apokalips. Dezyèmman, nou genyen jès sa. Nan anpil peyi, yo konsidere jès sa kòm senbòl de la mizik. Men an reyalite, jès sa se yon jès ki satanik, jès ki dyabolik. Lè w fè jès sa pa eksprè, sa sinifye ke w avèk Satan. Sa ka rive w fè l pa aksidan, san w pa rann ou kont. Piga w janm fè jès sa pou stil, pou yo ka wè w alamòd. Twazyèmman, nou genyen siy de la kwa. E katolik yo fè sa anpil. Pou katolik yo, siy de la kwa gen gwo enpòtans. Lè w byen gade, ou wè s on kwa ranvèse, ki sinifye Jezi te vin mouri pou granmesi. Moun k ap fè bagay sa, w ap rale malediksyon. Nou konnen gen anpil gwo jwè lè yo fè gòl, yo fè siy de la kwa. E nou konnen anpil moun fè siy de la kwa pa fanatik, e lè w fè sa, w ap rale malediksyon. Se te Les Élus du Ciel, m espere ke w tande e ke w pran nòt e ke w mete l an pratik. Ret ak Bondye, lapè.